Yon remèd ki vrèman efikas pou moun ki gen kis nan tete. M ap mande w pou pataje enfòmasyon sa a, pa kenbe l pou ou sèlman. Si toutfwa ou se yon moun ki gen kis nan tete, ou ta vle geri touswit, resèt sa a pral delivre w. Si w te konn ap plede depanse lajan, ou pa janm jwenn solisyon. W ap jwenn solisyon ou t ap chache a nan videyo sa a. Pran san w, pran tan w pou w tande l, pou w gade l. M ap mande w pou w abòne an menm tan pandan w ap gade l la. Klike sou ti notifikasyon an, mete l sou tout, epi ban m yon like, kite yon kòmantè. Ann pati! Chak fwa yon fi fin gen règ li, aprè kèlke jou, ou dwe kouche sou do, plat, menm jan avèk krapo, pou ap tcheke tete w pou wè si pa gen ti boul anndan l w ap manyen l. Ti boul sa a ou ka santi anndan l lan, sèke ti boul la si w pa t remake l lè w fin gen règ ou, ou pa t remake ou te konn gen ti boul nan tete, kounye a w vin santi ou gen ti boul nan tete, ou plis wè l pi bonè, se plis w ap geri pi vit, w ap gen chans trete l pi rapid. Men yon remèd k ap ede w anpil ak kis la. W ap bezwen 7 bouji flè choublak, w ap mete yo bouyi nan yon ti lit dlo tou piti, 7 boujon flè choublak, nou konn fè choublak, w ap mete yo bouyi nan yon lit dlo, epi kisa w ap fè, w ap pran 2 tas nan te sa a, w ap mete yon kiyè poud maka, makawout, nou tout konnen makawout la kisa li ye, li se safran, ok, w ap mande pou safran, men gen moun ki rele l makawout. Apre sa, kisa w ap fè? Te sa a, w ap byen brase l. Ou bwè l tyèd. W ap fè l nan maten avan w manje pandan 30 minit. Epi aswè avan w al dòmi, si toutfwa l ap difisil pou ta jwenn poud makawout safran an, se gwo tonton medikaman sa a tou w ap pran yon kiyè poud makawout oubyen yon kiyè poud jenjanm, si w pa gen poud jenjanm nan, kisa w ap fè, w ap graje safran, w ap mete yon kiyè nan te a epi w bwè l avèk sèl. Pa mete sèl. Pa mete sèl. Pa mete sèl. Si w mete sèl li p ap bon. Bwè l san sèl. Bwè l san sèl. Lè w pral dòmi, w ap bezwen yon ti lwil maskriti. W ap rale tete a byen rale. Pa manyen l non. Twò fò. W ap rale tete a byen rale avèk yon ti lwil maskriti. Pa manyen l twò fò. Pase yon bon ti tan ap pase lwil la ladan. Epi pase lwil la byen sou li. Epi w ap pran yon bèl fèy chou, ki nenpòt koulè chou. Li te mèt se chou vyolèt, w ap pase l sou dife, ou fennen l menm jan ak fèy bannann, w ap chofe li epi w devlope l, epi ou mete l sou tete a, ou mare l avè l. Men pa mete soutyen. Lè w ap mare l, ou gen dwa chache yon ti riban ou mare l sou li. Epi mare l sere w, pou l sere w. Epi, lè m di w ap mare l pou sere w la, pa kòmsi mare tete w jouke tete a non. W ap mete soutyen an, w ap mare l sou li, sou tete a, avè l. Men pa mete soutyen ki sere w. Ok, ou mèt mete soutyen, men pa mete soutyen ki sere w. Epi w ap dòmi avè l. Lè ou leve nan maten, w ap jete l. W ap fè remèd sa chak jou sou 2 semèn, al wè doktè sou 2 semèn. Aprè w a ban m repons. Men ou ka fè yon remèd ki yon remèd ki trè efikas. Ou ka fè l. Ok? Remèd la, pou mezi tan ou vle, ou ka fè l. Pou yon mwa. Oplis, si ou vle, pibliye l, pataje l pou lòt moun ka jwenn benefis sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Se Maji Blan Gratis. Pou fè remèd sa mwen di w ap bezwen chou blak, W ap bezwen yon fèy chou, epi w ap bezwen makawout ou safran. Ok, mande makawout oubyen safran. Epi w ap bezwen jenjanm. Si w vle tou, w ka mete yon ti pat lalwa ladan. Ok, ou pran yon ti pat lalwa, ou fè yo tout ansanm, ou brase yo ansanm. Ok, ou ka vale lalwa konsa tou. Se konsa w ap ka geri rapid, rapid, rapid. Chak fwa yon fi fin gen règ li, aprè kèlke jou, ou dwe kouche sou do, plat, pou w ap manyen tete w pou w gade si l pa gen ti boul ladan. Ok? Eskize m, pa gen ti boul ladan. Epi anplis, depi w remake ti boul la, plis ou wè l pi bonè, se plis w ap geri pi vit, chans trete l rapid. Ok, m di w ap bezwen 7 fèy chou blak, epi makawout, epi chou, epi ti lwil masketi, avèk lòt bagay. Abòne, pataje. Se te Maji Blan.